Bonjou, bonswa cheri m yo, kòman nou ye? Mwen pa vin pou m mize. M di mèsi a chak grenn moun ki abòne avèk paj lan. Sa se yon videyo m gen pou m prepare pou nou. M ap pote l pou nou nan semèn nan pou m montre nou kòman nou kapab prepare yon frikase. M jis lage ti videyo an, lage ti bout sa pou nou. E pi na di m konbyen nan nou k ap tann li nan semèn nan pou m lage videyo a pou nou cheri m yo. Pa bliye abòne avèk chanèl lan. Voye zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl lan. Ebyen, videyo ap vin jwenn nou nan semèn nan. Bye bye cheri m yo.